Alò, mesye, kèt mesye, nan lavi sa a, wè lavi sa a, wè lavi fòkè ye. An se dat m nan kwen an la ou menm. Yon grenn fanm pa pase la nan kwen an menm non. Ay tout pase pase, sèl gason mwen k ap pase nan kwen an la, sèl gason. Mwen voye vin nan kwen an la pou mwen si pa gon grenn, yon ti grenn limena k ap pase pou mwen. Mwen di la pa anyen menm la non. Sèl gason sèlman. Ay devèn devèn nan lavi a la ou raje. Pawòl mwen ay gason sèlman ak pase. Pa yon ti grenn limena k ap parèt menm kote. Men gade wè, gen youn k ap vin la e gason ankò. Pou yo bò isi ankò gason men chè. A yo fòkè nan menm bon a. La, pase baz la oubyen tou nan moman la, nan plenn nan la. Pa yon grenn fanm non pou mande nèg la pase nan kwen an paske pa anyen menm. Anyen pa wè nan kwen an se. Nèg la tounen a zewo nèt wi. Yon ti grenn fanm pa wè. Poze m la pou mwen. E met may sou li. An nèg yo pa wè. Yo pale sa k ap. Papa, men fanatik Brezil yo. M ap tire bon avè yo. Wè nan geng nan la m vini la, m vin pale, m vin pale mal fanatik Brezil yo la pou ki jan ke bouzen la koumanse cho la. La sa Argentina. Argentina dwat tou chanpyon. Eh mi ja konba nan vi, wè nan Brezil. Oh. Brezilyen. Misye fanatik Maroc. Ah, misye fanatik Maroc, misye papa. Ou konn ki pwoblèm m genyen? Se sa k fè yo di m konn gade Brezil al jwe pou 31 fevriye. Match la twò lwen. Wè. Brezil tèt dwat. Brezil mèt pèdi tèt dwat, wè. Mwen, monchè. 31. Monchè, ki moun anpil, Ou pa tande kilè match la ou menm? 31 fevriye. On di non, ou tou abiye la, ou vin ak tout kò w la. M ap tann 31 fevriye a rive. Fevriye sa k ap vin la. 30, m pa konn mwen 31 fevriye. Gen 31 fevriye. Wey, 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 Wè sa m di w la? Kote l ye? Sa k gen menm, sa k gen menm, sa k gen menm. Pwoblèm Brezil la la anba. Ki kote yo make pwoblèm Brezil la? Brezil, Brezil ale. Argentine. Kòman l ale? Apre pou 31 fevriye a li ale. M tande pou 31 fevriye a, Brezil. Bon, ou te, m t ap gade, misye te la lè m t ap gade 31 fevriye. 31 fevriye se lè m poze m lè blank nan la epi m ap manje mango pou dan m jwenn papa. E a paske ekip toujou pa jwe la. An menm tan sa, mesye, m toujou di nou sa. M di nou yè ta vin nan ken nan. Fò nou bwose dan nou paske m pa konprann kò misye non. Non, e 31 fevriye vin avè m. Kote pa bon kote chay. Kote pa bon kote chay. Paske mwen pa nou lontan. Ey, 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 zo bagay. Si m vin la, lè m voye je, mwen koulè jòn sa, mwen avèk dan misye, m pa konn kès. Nèg ki gen dan jòn, toujou ap manje mango. Toujou ap manje mango, toujou ap mango pou chay. Non, mwen pa vin nan Mwen misye kon mayo la, fòk di mwen li gen bagay Brezil la ladan. Ey, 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 an pale de sa, an pale de sa, sa w te apresye. Non, Brezil, pi fò jwè a te mouri. Ou konprann mwen, Brezil pa bay mango, Ajantin. Se nan pou mango ye. Wa, e pou mango ye. Fò manje bagay ki pou fè dan m jòn. Pou ba mango pote chay. Jan w wè la, kot Pridi sot manje joumou? Konbyen pa nan mango? Kot Pridi sot manje joumou lakay li? Mesye, fanatik toujou prè. Mwen bay serye pou nou pale. Mwen ti dam. M gen m avè deja. Ah, m ale, men. Non, monchè. Non, monchè. E pa sa la non plis. E pa sa la. Ou gen pa pale, ou wè lè w gen madanm, kilòt ou wè sou li a, se ou pou achte. Sa poko anyen non la, achte a pa anyen monchè. Ou ka achte. Bon, i ka fè manje a ograten. Hein? Sa poko janm anyen toujou. Ou wè ki pwoblèm li genyen? Tande toujou. Lè kilòt la sal, se ou pou achte savon. Grann sèvis la achte savon non, kilòt pa anyen non. Sa w di la? Ou achte pat la, e pa anyen, se pi ladan i ka jwenn. Se ou pou lave. Rad pou i mete, Sa ki mal la fò bay manje maten, midi, swa. Epi sa k pi mal nan istwa k ap touye m afè de fanm nan m pa vle tande sa menm. Non monchè, fanm. Donk wè fanm nan fè manje m tande graten. Se pou sa m lave menm. Li pa ba w graten, li pa ba w dlo diri. Ou pa vire la, mesye. Ou toujou pa vire. Paske lò w gon fanm kounye a nan moman la. Bagay lontan, m tande granmoun lontan t ap esplike bagay sa. Gran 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 papa. Gran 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 papa m t ap esplike m wi. Lè w gen madanm, gen pwoblèm fanm nan gen. Li fè manje. Pi bon baton bris boy la. Ay, m ba ou bris boy la. Ah, men sa pase nèg la. Ou pa konn baton bris boy? Ou pa konn baton bris boy? Ah, wi, sa pase nèg la. Tande, tande, Se de kwis, wi, y ap pale. Ah, men sa, wi, ki baton bris boy. Ou konnen pye a? Baton bris boy. Sa, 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 gwo sa. Baton bris boy la. Ah, sa, ah, baton bris boy. M toujou tande granmoun. Baton bris boy. Baton bris boy. Baton bris boy la. Se mari fanm nan ki sipoze jwenn li. Se nan monchè bay lontan. Sa bay E vwazinaj la ki jwenn sa. Ban ban nou pi bon bagay la. Nan tan lontan pou te gon fanm Ayiti, fò te gen de jaden manyòk, 3 kawo tè bannann. Pa gen bagay sa kounye a ankò non frè. Ou wè nou menm nou pa janm gen madanm kote nou ye la. Pa janm gen, pa gen bagay sa kounye a. Eh, ban di nou mesye. Sa nou panse, sa nou panse si nou ta fè yon kout pye lòt bò a nou ta kite Ayiti. Antre nou senk lan k ap pale. Ayiti poko jwenn viza nou jwenn pa w la. Monchè, m ta kite Ayiti wi nèg. M ta kite Ayiti ak de nesans mwen m ta wè met yon viza sou li, bon yo di m yo pa bay viza. Mwen pa menm pa ta ale non sòti nan, ta m ta avè w. Mwen patnè, pou se yon de viza a ti gason, ba moun pwoblèm men. Bon, sa k pi mal la ou poko janm konnen. Ou wè ou ap goumen ou di konsa ou vle pati, Ayiti plis anvi pati pase w. Ayiti lòk nan moman. E lè Ayiti pati a, kiyès k ap ret Ayiti? Pwen. Sa, sa se yon lòt bagay. Mwen sa m ta vle di tou. Ariel, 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 tou. Se Ayiti ale, Ariel. Non, sa k pi mal la, mwen pa konn anyen. Bon, akòz Brezil yo elimine la ti gason. Non, mwen di yo Mesye, mesye. Ariel Henry, men di m konsa Ariel Henry patnè kanpe sou de bra la ti gason pou Ayiti men. Pou Ayiti. Wi. Epi sa Ou sonje ti gason goumen pou Ayiti. Mikaben te mouri, sèl lanmò Mikaben ki t ap pale. Non, men Kounye a la se Brezil. Si lè m mouri konsa ou bliye, m ka tiye de de moun. Gade ti bagay ki ti bagay la. Pa janm repete sa nan non. Si e bouch nou pa janm nou di. Oh, oh, w ap viv. Wi, misye sal ou la ou menm. Non, misye pa sa. Misye sal ou la. M pa ta avè w wi. Sa k ap touye m. Konesans nèg la toujou la. Ou wè sa k pi mal la? Ou poko janm konnen. Nèg yo di m konsa, Ayiti ay mande Jovenel èske li ka pati. Sa k pi mal la ou poko konnen. Lòt jou m vin avèk Jovenel sou avyon la, mande pou mwen desann misye, m pran m kase, m mete nan kwen. Pase mon avion, pase mon avion. Nou pa abiye. Yo mete a yo la. Wè nan blòk la, m prale la, m prale van li a, m prale pale bouzen m prale. Sa k rèd la, n ap pale la, nou poko janm konn anyen istwa k ap antre kounya. M tande Martelly vle pran kòmand Ayiti a kounya, e minis lan di konsa sa poko ka fèt. Ebyen l ap mete Ariel Henry. Mwen pa konn si te vre atè. L ap mete Ariel Henry deyò. Bon, ebyen, ale, si nou poko wè sa, mesye. Genlè nou poko wè TikTok menm, mesye, pou nou gade bagay sa yo menm. N ap mal pase. Pase nèg nan tenten, monchè. Kisa w konnen k mache atè? Zèl avyon, m pa konnen bagay sa. Ou pa konn sa k mache atè a? A vole! Pou yo pito diri. Li gen mache atè. Li gen mache atè. Li gen zèl avyon. Sa k bagay sa? Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k rele konsa m tande y ap fè tè a? M pa konnen non, bon, se pa. Wè, m ap ban nou li. Mache atè a se pye poul la. Ou pa bay sa atè li mache toutan? E gwo deklarasyon w fè la a? Lè yo di w zèl avyon, ou gentan konn se zèl a poul la. Ou pa bay sa san lè li rete. Sa k tout bagay sa yo? An men se poul la ki di m wi. Misye konn liv pou sa. Lè yo di w apre. Kenbe pawòl la. An bon. Lè yo di w kenbe pawòl la. Ou konn se tèt la ap pale w de li. Non, nèg sa yo konn liv pou sa. Lè yo di w apre tèt, ok sa se tèt. E sa, e pa kou, e pa kou. Se kou poul la yo rele apre tèt. Wè. A, m ka di w bagay, ou ka rale manchèt avè m la. Non, m poko di. Di m kisa k rele kouri sou dlo a. Bouch ou blo. Non, yo pa konn bagay sa, monchè. E sèl chita mache pale de fanm. Ah, men, kisa kouri sou dlo? Pwason. E sèl chita pale de fanm. Men nou pa janm pran yon nan tèt nou. Si w te pran, wè, sa mwen renmen, lò, se zen pou n wè yo fè konsa avèk yon ti bagay. Mesye, m lage nou kite nou nan blòk la, m moute anlè a, m al pale bouzen m al anlè a. On sèl bagay, pwoblèm pa konn ni a. Li gon sèl kote, tout kote. Sonje kòman l ye. Lòt la te ka bwè pwazon anba. Sonje kòman l ye. Monchè. Pa gen pwoblèm, m ap di ti nèg bagay. Ou pa ale, ou pa ale, frè. Pa gen pwoblèm. M gon bagay pou m di nou la. An palan de sa, Joël ale la, dlo bounda fanm li bwè wi. M gon gwo pawòl m pral di nou. On gwo pawòl? Ou panse nou tout n ap ka kenbe nou tout la? Bagay ki ka fè nou la pran wòch kòmsa, ap tire wòch nan tout lari a. Ah non monchè, sa mwen m pa fou mwen menm. Tande sa m pral di nou. Men koupe kenbe nan men. Non, ou pa bezwen kenbe. Ah, men Jezi. Bon, di ap tire, li kòmanse kenbe. Chak lè, m pral di nou bagay, chak lè m di nou mèt lage, n ap di m lage. Ah non, pa gen dekorasyon. Èske nou bezwen konn pawòl? Ah. Èske nou bezwen konn pawòl? Wi. Èske nou bezwen konn pawòl? Èske nou bezwen konn pawòl? Manman, manman. Mèt lage, lage, mèt lage, lage, mèt lage, lage. Wait till you see the. No, no, no. Avantyè, anba, m pa jwenn gaz depi. M te pran yon ti dlo m mete nan moto a. M vin start li, l ale, l ale tèt dwat. Moto a? Wi. Ou di m, ou al met gaz nan ponp lan. Wi. Ou pa jwenn gaz, ou jwenn dlo mete ladan. Yeah. E moto a kouri. Kouri. Moto a? M ap rantre levye, rale klòch. Wait till you see the. No, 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 no. Top of his head.